Ou wè sa k fè jodi a, m gen sipriz pou ou. Kot sipriz la? Jodi a, m deside pou m di w tout sa m fè k pa bon e ou menm tou ap di m tout sa w fè k pa bon. An palan de sa, konbyen fwa w twonpe m, konbyen fwa m twonpe w? Jisteman, si nou gon vin, konbyen tan nou gen ansanm? Cheri! Sa k pase? Pi gwo sa w ap Ou ka gen fyèv. Poukisa vre? Sa k pase? Ou bezwen konn konbyen fwa m twonpe w? Wi. E mwen, m deside di w konbyen fwa m twonpe w. Ou bezwen touye m oubyen ou bezwen konnen? Non, jis m alèz, m alèz, m ap di w. Ah, byen, ok. Sa k pase? Ou pa fache? Non. Kounye a nou pral fè yon tiraj osò pou n wè kiyès k ap kòmanse anvan. Ebyen, ok. Ou di w pa fache, cheri? Non, m p ap fache. N ale. 1, 2, 3. M gen yon. M ap kòmanse avan. Bon, m pa twonpe w anpil fwa mwen menm. Daprè mwen menm, m twonpe w 3 fwa. 3 fwa? Wi, 3 fwa, pa anpil menm. A kiyès? Oh, gon ti dam ki rele Angeline. Ti dam anba wi? Wi, yon sèl fwa, yon sèl fwa avè l. Yon sèl fwa. E lòt 2 fwa yo? Avèk 2 lòt ti dam. Gen youn ki rele Sheila. Zanmi m nan? Ou sonje sa k te vin penyen la, jou. Wi, li te vin lè l pa t. Non cheri, m pa ladan, m pa nan bagay sa. Bebe, men non. Non, m pa nan bagay sa. Se paske mwen renmen w, m deside mete w alèz, sa k pase? Zanmi m nan wi. Sa pa anyen, cheri. Ok, kòm m te pwomèt ou m di w m pa fache, ok. Sa pa anyen. Apre sa cheri, dènye a e ti kouzin ou an. Wè m mete w alèz. Cheri, nou bay vag. Non, sa k pase? Sa k pase? Kouzin mwen w di wi? Eben, m deside mete w alèz, cheri, sa k pase? Ou sonje jou l te vin lè w pa t la, lè w te vin jwenn li la? Se sa sa te fè. Ah, ou fè bagay kouzin mwen an? Wi, babe, sa pa fè anyen. Jis m bezwen mete w alèz, ou konprann? Ok, cheri, m te gentan pwomèt ou di m p ap fache. Non, paske mwen m konnen w pa twonpe m anpil fwa. Non, m ka twonpe w 4 fwa. Ak 4 moun. Wi, babe. Ou konn Sonsonn? Oh, m konn Sonsonn, sa k pase? M twonpe w a Sonsonn. Ti nèg sa k kout tankou kout pete avèk Sonsonn twonpe m? Non, m pa kwè, franchman m pa kwè. Kòman sa cheri? Sonsonn. E pou yon moun li ye? Non, m pa kwè, m pa kwè. Epi sou sa Sonsonn byen dous wi. Ah bon, te gentan renmen Sonsonn sou mwen a tout lè Sonsonn ap pran pòz vin la, vin zanmi, zanmi Sonsonn. Non, cheri ou te pwomèt mwen w pa fache. Non, m pa fache men oh non, non, w ap touye yon moun de klas, kòman se yon Sonsonn, E pa moun li ye? Ok, ann kite sa, ou te pwomèt mwen w pa fache. An men m ap kite sa wi, m p ap di lòt 3 moun yo non. Non, di m, di m, di m, oh. Ebyen ok. Gregory. He! Gregory toujou ap chita de moun devan moun tankou se yon fanm pou penyen l Gregory. Ki ki Sa Gregory genyen cheri? Ou pa se yon nèg ki toujou ap chita devan fanm pou penyen l anpi Gregory. M pa kwè. Oh! Ou pa gen gou, ou pa gen gou menm, ou pa gen gou. Anben, kòman m pa gen gou? Non, ou pa gen gou, ou pa gen gou. Swa sa, pitan, m konnen w pa konn Gregory. Gregory byen dous. Lè l ap fè bagay li gon jan l fè l. Bondye k fè m te leve sijè sa, se yon pa bon ye. Non, franchman, Ah non, nou bay vag. Non, e kon, oh. Ou gentan vle di m pa bon? Mwen lè m di sa m panse w pa t twonpe m, mwen m panse w pa t twonpe m. Kòman m pa twonpe w? Bon, ou menm ou twonpe m pou m pa twonpe w? Gason m ye wi. Ok cheri m kite sa, ou te pwomèt mwen w pa fè. Non m p ap fache oh men sa pa fè sans oh oh. Enben ok. Ah bon ou te gentan dè maryaj la oh oh. Eta sa ou te ye la? Ah ben Non non non, m pa fache non men. Ok ok, m bay vag. M p ap di anyen non. E lòt yo? Lòt yo? Ou konn ti patnè wo an? M gen valè patnè wo k genyen. San moun lan, ti patnè. Kiyès sa? Johnson. Ah bon, e kounya m konn ki bò m kanpe ah. Enben se yon ekip ou t ap fè? Kòman ekip la cheri, sa w ap di m la? E pa yon jwèt ou te di w ap fè? Non m pa kwè, franchman m pa kwè. Men gade tèlman n nève, gade sa l fè tab la. Oh, pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm papa oh. Sa k pase? Jodi a la Bondye fè m leve yon sijè la sou Nou gen moun mouri, nou gen moun mouri. Non monchè, ou pa bon, m pa t panse sa, m pa t panse sa pou ou menm jamè. Ou pa vin jwe m devan zanmi w nan la non. Baz, ou pa p konn sa k ap, ou pa p konprann mwen, ou pa p konprann mwen. Li fin di m yon bagay kounya li sòti pou l ap jwe m pa renmen sa non, m bay vag. Madanm ou e fanm ki pi fidèl sou katye a renmen. Wi, li pa konn sa non. Non, ou pa konnen frè m kisa, ok, di m lòt la non. Cheri, lòt la. Èske ou prepare w pou pran lòt la? Non, tann, tann. Èske ou prepare w? M ap tann, m ap tann, di m non. Cheri, m twonpe w ak pi bon zanmi w genyen an. Chèf mwen m ale. Oh!